Bonswa tout moun, jodi a la nou vin montre w kòman ou kapab konvèti videyo pou mete sou YouTube ak Facebook. Pafwa ou konn fin ekspòte videyo a, sa vle di nan videyo a tèlman lou, li pran anpil tan pou li pibliye. Lè w fè videyo, jan de videyo sa yo, ou sipoze konvèti yo pou ka redwi nan pwa videyo a. Ok? Valè tay videyo a genyen, l ka redwi ladan pou l kapab poste byen rapid e avèk fasilite. Pou nou fè sa, n ap bezwen de aplikasyon sa yo. Men yo. Ou ka itilize youn ou lòt. Men chak gen avantaj pa yo. M ap konvèti l sou tou de pou nou. E n ap wè avantaj la. M pral montre nou tou de ki avantaj genyen. Nan sa, ou sipoze pran premye aplikasyon sa. Ok? Paske se li k ap ba w plis kote pou mete enfòmasyon. Ok, n ap tann li ouvri. E pa egzanp, nou gen yon videyo ke nou te fè. N ap chwazi videyo sa, ok? Lè w gade la, sa se enfòmasyon videyo a avèk odyo a. Enfòmasyon sa w pral chanje yo. Kisa n ap pran? Yo ban nou isi, wè, yo ban nou odyo a avan. Sa se enfòmasyon odyo a, wè, AAC, epi ti senbòl mizik la. Sa vle di n ap kòmanse avèk odyo a avan. E la, nou wè, odyo a li se AAC, la li tou AAC, nou tou kite l sou li. La li, frekans lan 44100 hertz, sa se frekans odyo a. La li te anrejistre an stereo. Vitès odyo a se 125 kilobay pa segonn. La, nou pral chanje. Ou wè poukisa nou pral chanje? Paske sa se kopi a. Si nou kite la kopi a, nan al konvèti l, l ap rete avèk menm tay la. Yo anyen p ap chanje. Ok? N ap peze la. Li te 125. N ap oblije pran yon vitès ki prèske egal a li menm oubyen ki pi wo ke li. Li te 125 la, n ap pran 128 kilobay pa segonn. Sa se CBR. Ok? N ap pran 128 kilobay pa segonn. Men nòmalman, si se sou yon lojisyèl ke nou te fè l, ou t ap wè li ban nou sa, 320 kilobay pa segonn lan. Paske aplikasyon avèk lojisyèl la pa menm bagay. Ok? Chak gen pwa pa yo. Sa se yon aplikasyon, ou deja tande non aplikasyon. Epi, lè nou fin klike sou 128 la, li ajoute. Ok? Kisa n ap fè? Nou pral chanje tit videyo a, ni odyo a tou. Nou rive la, ok? Nou pral chanje l. Nou efase. Ki tit m te ka ba li? M te ka ba li. M ap ba l egzakteman sa m te fè nan videyo sa. Enfòmasyon m te fè nan videyo a, pou ki rezon m fè videyo a, se tit la m ap ba li. Pa egzanp, nan videyo sa, m te vin montre nou kòman nou kapab chanje rejyon nou sou Google. Sa se tit videyo a pou ba li, videyo sa m pral konvèti a, se tit la pou ba li. Kòman ou chanje rejyon ou, tu an fransè, sou Google. Epi chanje pozisyon ou, pozisyon ou sou TikTok. Sa se tit videyo a. Sa videyo sa m fè a se li menm, se tit li. Ok, kisa m ap fè? Tout enfòmasyon sa yo ap sou odyo a nèt. Kèlkeswa moun ki telechaje videyo, ou pran odyo a, ou ka jwenn enfòmasyon sa yo. Ou ka met non chanèl ou la. 7X Media. 7X Media. Ok. M ka pran yon lèt nan chak non chanèl mwen an. SVXM. Sa vle di tout enfòmasyon sa yo, depi moun nan telechaje videyo, li ekstrè odyo a, enfòmasyon sa yo ap tou sou odyo a. Kounye a, m ap kopye sa, tit la. Poukisa? Paske m pral met menm tit sa sou videyo a tou. La, m klike sou kopye. Paske yo pral mande m enfòmasyon sa yo pou videyo a osi. Ok? Epi m klike sou ok. Kounye a la m fini, m pral pou videyo a kounye a. M ap chanje pozisyon an la, m ap voye sou videyo. Ok? Kounye a men enfòmasyon videyo a. Ann al gad la pou n wè. Videyo a se HD H2 64. Ok? Se nan kodèk sa li anrejistre. E la n ap gade rezolisyon an, li an 1280 pa 720 HD. Ok? Sa vle di videyo a anrejistre nan fòma HD. Epi, 2010 kilobay pa segonn. 30.01 frame pa segonn. Ok? Sa se tout enfòmasyon. Kounye a la, enfòmasyon sa yo, kisa nou pral chanje? Nou pral chanje enfòmasyon sa. Ki se rezolisyon an. Nou pa pran kopi. Si nou pran kopi, tay videyo a p ap chanje. Kèt. M bliye montre nou tay videyo a, wi. Wow, m al montre nou tay videyo a. La m pral montre nou tay videyo a. E ki sa se videyo a. Nou ka wè l, pa gen anyen ki chanje. E, ok. Klike sou detay, wè la, li 67.71. Men rezolisyon an se 1280 pa 720, ok? Kounye a nou pral konvèti l pou nou wè kòman n ap redui ladan. Ok. Nou retounen. Ok, nou fin chanje enfòmasyon sa. N ap retounen. E, sa vle di depi ou gentan retire kò w sou aplikasyon an, li chanje. Wè, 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 e kopi son an, li retounen nan menm jan l te ye a, m oblije al chanje l ankò. 128. Kounye a enfòmasyon ki te la yo ap toujou la. Wè. Yo toujou la. Ok, m pa t dwe kite e aplikasyon an, e sa k fè l chanje. Kounye a n ap retounen pou son an. M te gentan fè l pou nou, ok. N ap chanje enfòmasyon an, rezolisyon an. Wè, si l te kopi, si nou kite l kopi, tay la p ap chanje. Nou oblije chanje rezolisyon an tou. Nou monte l sou yon rezolisyon ki orijinal. Men se toujou nan menm fòma a. Pa chanje l fòma. Si ou chanje l fòma, videyo a kapab defòme nan men w. Ou wè jan l pran ekran an, li byen plake la. Si w chanje l fòma, w al mete l sou rezolisyon sa yo ki anba a la, se tou nòmal, l ap chanje fòm nan men w. Konsèy m ap ban nou, nou menm k ap anrejistre videyo, n ap konvèti videyo, fòk nou konvèti videyo a nan fòma li, nan vrè fòma li. Sa ka rive aplikasyon an pa gen kèk lòt fòma ke nou konn anrejistre, men toujou bat pou nou anrejistre l nan yon fòma orijinal videyo a. Ok. Kopi a soti, kisa nou prale? Nou prale la, nan 30 frame nan, nou mete l 30, la wè la te 30, nou mete l 30, epi nou pral mete, nou pral chache anrejistre, wè. Se la m te di nou y ap ban nou enfòmasyon pou videyo a osi. Enfòmasyon nou te kopye sou odyo a, n ap vin mete l la, n ap tape men nou, epi n ap mete kole. Wi, sa se tit la. Sa vle di enfòmasyon sa sou odyo a, li sou videyo a tou. Moun nan telechaje videyo a, enfòmasyon ap sou videyo a. Li telechaje odyo a, enfòmasyon ap sou odyo a. Ok? Se pou li ye. M tape ok. Epi mwen mete, m tape sou ba wouj la, convertir. E vwala, l ap mache. Pran ti pasyans. Paske videyo a se 6 minit li ye. Tank videyo a pi long, tank videyo a pi long, se lè sa l ap pran plis tan. Tankou li 6 minit la, w wè kòman l mache rapid. Videyo a te 6 minit. Sa m renmen nan aplikasyon sa, se ke e videyo yo mache rapid menm lè ou gon videyo ki 10 minit, li mache rapid sou li. Ok. Nou wè tout avantaj ke aplikasyon sa genyen. Nou gade byen. Epi nan lòt aplikasyon an, m pral montre nou kòman nou konvèti sou li osi. Ok, la l tèmine. Ok, li tèmine, n ap fè bak. Nou prale nan galri. Wè lòt la, li te 67.71. Nou pral montre w vrè videyo nou te konvèti a. Kote l? Men ni. Nou pral nan detay. Wè, li te 67, wè kòman l redwi. Li vin a 30. Wè, men tout tit m te mete a. Tit la tou parèt sou li. Si w te fè yon erè nan tit ou menm, bon, ou ka chanje sa. Lè w ap mete l sou Facebook avèk YouTube. Ou ka chanje l. Wè li 30.13. Sa vle di la, ou met videyo sa sou youn nan rezo yo, w ap wè l ap mache trè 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 rapid. Foup foup, on kadè. Ok? La nou fini avèk aplikasyon an. E videyo sa, nou pral montre w, nou pral sou lòt aplikasyon an pou nou montre w. Pral fè diferans lan. Premye aplikasyon an, li kraze l, li mete l an. Ok, premye aplikasyon an mete l nan 30. Epi nou pral gade, li te 67. Premye aplikasyon an mete l nan 30. Kounye a, menm 67 la nou pral pran. Menm videyo ki te nan 67 la nou pral pran sou aplikasyon sa pou nou wè a konbyen l ap mete l. Ok, nou klike sou yon videyo a la, men ni. La, nou chwazi l. Apre sa nou klike sou suivant. Men, e avantaj aplikasyon sa genyen, li ka konvèti 3 videyo an menm tan. an menm tan. Li ka konvèti 3 videyo. Se avantaj sa l genyen. Ok? Nou menm son sèl videyo n ap konvèti, n ap seleksyone sèlman youn. Men se sa n seleksyone, epi nou klike sou swivan. Ok? Wè la, li tou ba w konbyen MB li. Wè, 68. Sa vle di li menm li awondi, lòt la te 67 pwen. M pa fin raple m, 67 pwen, epi li menm li awondi, li mete li 68. Ok? Kounye a la, kisa n ap fè? Men nan ki rezolisyon videyo a te anrejistre. Kounye a n ap chache rezolisyon an, n ap desann anba. Èske n ap jwenn li? Wi, nou jwenn li, men la. Wè, sa menm gen plis. Li gen plis rezolisyon. Ou ka met videyo. Tout sa yo se youn. Enfòmasyon sa yo la, ou ka li, ou li yo, w ap konnen. Si w wè, nan pati sa, videyo pou Facebook, w ap jwenn tout. Men nou menm n ap pran orijinal la. La. 720. 1280 pa 720. Apre sa, nou apiye sou konprese. Men, dezavantaj mwen genyen sou aplikasyon sa, m pa fin renmen l, li konvèti videyo lan. Ou wè videyo sa gen 6 minit, l ap pran bon ti tan. Ok? N ap pati, m ap ba l speed pou nou. Ok, la, nou wè li tèmine. Wè, li tèmine. Vwala. Mezanmi. Hey, li te 68, wè. Li mete la 13. 13, wi, mezanmi. 68, wè. Lòt la, li te 67 pou li. Li mete la 30. Sa menm te 68, li mete la 13. Wè, wè konbyen li retire ladan? 55. Li retire ladan. Ok? Kounye a ou menm, ou ka chanje tit la la. Dezavantaj li genyen, li pa ba w kote pou met tout enfòmasyon sou odyo a ni videyo a. Li ba w sèlman pou chanje tit la. La ou ka vini la, ou chanje tit la. Sèl sa l ba ou sèlman. Avèk rezolisyon pou chwazi nan videyo a. Sèl de sa yo l ba ou. Kòm mwen m te genyen l, m te gentan kopye l deja, se sa k fè m tape menm la. M tou kopye l, se menm tit la. Wè, se menm li menm, m fè ok. Ok, mezanmi, aplikasyon an vrèman bon. Menm lè l pran tan, wè yo rele l Panda. Panda se yon bèt ki vrèman, ki lan. E sa k fè yo bay aplikasyon an non sa. Li lan anpil, men lè l pase sou videyo a, li demoli l. Li konprese videyo a nan yon tay ki nòmal ke ou kapab pibliye trè, trè, trè fasil e rapid. Pou n fè sa, nou poko fini. N ap klike sou anrejistre, paske fò n anrejistre videyo a. Lòt la menm, li te anrejistre otomatik, men nou menm, chanje dosye a nou menm, nou konn ka fè l, wi. Nou ka klike sou li la, n al gade nan ki dosye n ap mete l. Wè, tout sa yo. Bon, m pa pral la. Ok. Anrejistre. Nou klike sou ok. Ok, se tèmine. Anrejistreman tèmine. La n ap fè bak. N ap fè bak toujou. N ap fè bak, epi n ap peze wi. Epi nou soti. Nou pral la. Kòm li gentan di nou, men nan ki tay li gentan met videyo a. Mezanmi, sa se li menm, sa se enfòmasyon an. Wè l te ba ou l 13, l al mete l, li pa awondi l pou ou, l mete l 12.87. E li menm ki te 13 la. Ok? Sou galri a, li ban nou 12.87. Epi men lòt la. Sa se lòt videyo a, mezanmi. Kòm m te ban nou l deja, 30.13. Men videyo orijinal la. M pral montre nou videyo orijinal la, men ni. Sa se videyo orijinal la. Men ni. Kounye a la videyo m ap pran, se videyo ki a pi piti pwa, ok? Se li menm m ap pran. Se sa ki a 13 la. Sa vle di, nan yon bat je m poze l sou YouTube ni Facebook la, yon kadè l parèt. Yon kadè l pase. Paske gen moun m konn tande ki poste videyo k ap pran anpil tan, nenpòt 10 minit, 1 èdtan. Non, fòk ou konvèti videyo a. Ebyen, madam, mesye, se te yon reyèl plezi. Se la nou met fen avèk videyo a. Nou di ou menm si w bezwen plis astis, nou kapab ede w swiv chanèl sa a. Epi ou menm, w ap konnen kisa pou fè. Paske nou la pou nou ede nou avanse, paske konesans se pataj li ye, pou nou kapab avanse. Ok? Tchaw, tchaw. Orevwa.